guys, byenveni sou chanèl Princess Meniz. Donk jodi an se yon plezi pou m fè videyo sa ansanm avèk nou. Donk pou m montre nou kòman nou kapab fè yon kach nen. Donk tout moun konnen deja bagay sa se yon gwo pwoblèm li ye, sitou nou menm ki an Ayiti. E maladi sa bay tout moun pwoblèm. Aprè mwen vin konnen genyen 2 ka an Ayiti, bagay sa vrèman toumante m. Mwen panse se pa mwen menm sèlman li toumante, li bay tout moun pwoblèm guys. Li bay tout moun pwoblèm paske nou konnen kòman peyi nou ye. Nou konnen ki sitiyasyon n ap andire epi pou nou vin genyen maladi sa a nan kò nou, bagay la grav. Imajine w, gen moun ki pa ka achte yon kach nen. Gen yon moun ki pa ka achte l. Ok, nou konnen pa gen travay. Koulye a tout bagay fèmen, se pi gwo pwoblèm nou menm ki an Ayiti. Donk, mwen t ap gade videyo an maten an, kote m te wè gen yon moun kote y ap montre kòman ou kapab fè yon kach nen. Donk, mwen vle fè l pou nou, pou mwen kapab pataje videyo ansanm avèk nou. Epi w ap pataje l, pataje l, pataje l pou mwen. Epi plis moun kapab konnen kòman pou yo prepare, kòman pou yo fè yon kach nen pou yo kapab evite maladi sa a antre lakay yo. Ok guys, kisa ou bezwen? Ou bezwen yon wax. Ok, ou kapab pran nenpòt, men mwen genyen sa lakay lan. Mwen genyen yon wax sa lakay mwen. Ok, sa a vrèman gwo. M ap pran l pou nou. Li vrèman gwo. Ok guys, sa a gwo. M panse sa a vrèman li pi bon. Sa a vrèman gen anpil alkòl. Sa a gen anpil alkòl ladan l. M ap pran yon lòt alkòl. Mwen pran alkòl sa. Si ou wè li alkòl ki ladan l nan twò piti, ou kapab pran yon lòt ti alkòl. Ou kapab pran yon lòt ti alkòl. Epi ou mete sou li. Ou mete sou wax la. Si ou wè l twò, epi ou wè di l. Wè guys. Ok. Kounye a, sa a twò gwo. Ok. Sa a twò gwo. Kapab double l paske sa a se yon gwo li ye. Sa a vrèman gwo. Ok. Sa a vrèman gwo. Redi l paske li gen alkòl nan ladan. Paske e pa tout moun ki ka achte l. Ban mwen. Ok guys. Epi, ou kapab pran sizo oubyen ou pran yon jilèt. Men, de preferans, fò li pwòp. De preferans mwen pran sizo an. Epi, ou taye l. Ok guys. Paske sa a vrèman gwo. Mwen double l. Gen lòt ti piti yo. Lòt ti piti yo guys. Lòt ti piti yo ou dwe double l 3 oubyen 4 fwa. Ou kapab double l. Ok. Regardez. Fè sa. Fò li nan zòrèy ou, ok? Ok, guys. Sa a rantre nan zòrèy la. Ok. Ok Ok guys, li vrèman efikas. Ou pa bezwen, ou kapab pa gen kòb lan pou achte kach nen an. Donk sa vrèman fasil pou nou fè paske nou konnen kòman, nan ki sitiyasyon nou ye. Donk ou sòti w al nan makèt, ou prèske ou pa jwenn bagay sa yo. Depi ou gen alkòl lan, ou gen alkòl lan, epi ou pran wax lan, ou kapab pran nenpòt, guys, ou kapab pran nenpòt, epi ou mete l, mwen panse li vrèman bon. Li bon, l ap ede w, ou pa bezwen enkyete w, li bon lè w ap sòti. Pou kontinye, guys, kisa ou kapab fè ankò? Toujou lave men w, ok? Lave men w avèk dlo pwòp. Lave men w avèk dlo avèk savon. Toujou manje anpil bagay ki genyen vitamin C. Sa vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan pou nou manje bagay ki genyen vitamin C ladan yo. Epi, manje anpil lay, bwè anpil bagay ki cho, te ki cho. Evite kontak moun ak moun. Ok? Evite bo, evite anbrase moun. Paske bagay sa a domine tout moun. Bagay sa a domine, bagay sa a domine tout moun, guys. Mwen pa jwenn anyen pou m di. Donk, li vrèman enpòtan pou nou fè kach nen an. Li vrèman bon, timoun. M ap remete l ankò. Ou mete l. Ou pase l nan zòrèy ou. Ou pase l nan zòrèy ou. Epi, sa genlè twò gwo. Ok, m ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo an. Pataje l pou plis moun kapab konnen kisa pou yo fè, paske pa tout moun ki genyen kòb pou yo achte yon kach nen, e koulye a ou p ap jwenn li, mes amours. P ap jwenn li, li pa fasil pou jwenn li.